Bonjou, bonswa tout moun, se zanmi w Naomi ki pote yon lòt videyo pou nou. Avan m antre pi fon nan videyo a, ban m pran tan pou m remèsye nou chak grenn ki te abòne m pandan jou sa, e ak ou menm ke videyo sa se rezon ki pral fè w abòne. Pataje, kite yon like, kite yon kòmantè, e toujou sonje chak fwa n ap abòne pou n peze sou bouton klòch nou pou chak fwa m lage yon videyo pou n pa rate anyen. Kòm dabitid, m ap kite nou avèk intro m nan, ban m tounen pare pou videyo a. Mwen tounen back pou videyo a. Jan nou ka wè nan tit lan, videyo jodi an se yon story. Kote m pral eksplike nou kòman m te pran yon bako nan men manman m pou granmesi. Timoun lè w wè w ap viv an komen kòmsi kay la gen plizyè moun, gen bagay lè w kòmsi ta di w ap fè pandan w p ap fè bagay lan vrèman. Se pa di m ta fè tèl bagay. Dèfwa ou konn di w ta fè l, ou pa fè l epi yon lòt moun fè l paske w te di w ta fè l lan epi chay la tonbe sou ou. M raple m te gen 13 an konsa. Epi mwen menm avèk 2 kouzin mwen ki se 2 sè. Epi manman m te sòti, manman m kite kòb, kòb la fini. Epi n ap debouye kay la paske manman m toujou gen kòb sere. E vwala, nou jwenn yon 5 dola ameriken. Epi m di m ta pran 5 dola a m manje wi. Epi, men m kite 5 dola la, m pa pran 5 dola. Mezanmi, m pa konnen sa k pase nan tèt manman m. Lè manman m vini kòmsi m ta dwe nan 5 dola la ale dirèkteman. E vwala, li pa jwenn 5 dola a. Kounye a chay vin tonbe sou do m. E poutan, mwen pa konnen m te retire 5 dola sa mezanmi. Lè sa manman m ban m yon baton. Kòmsi se m pa bay manman m tò paske m bay manman m tò m pa ba l tò. Men kòmsi m te di se pa mwen ki retire l. E se pa mwen ki te retire l vrèman. Donk. Bay manman m rezon paske yo di konsa se mwen menm ki te di konsa ke mwen ta pran kòb la. Men, mwen ba l tò paske m te di l non se pa mwen menm ki pran l. E se pa t mwen menm ki te pran l vrèman. Manman m kenbe m timoun. Li mare de men m. Li mare de pye m l ap file baton sou mwen. Lè l fini, li sòti l kite m mare. Sa vle di fòk mwen bay verite pou m di se mwen k pran l pandan ak konsyans mwen m konnen se pa mwen k pran l. An touye m anba gran jou a. Annapre se matant mwen, manman 2 ti medam sa yo, 2 kouzin mwen yo, se matant mwen ki vini, li vini demare m. Mezanmi men pye m make! Manman bagay konsa menm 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 menm. Kòmsi lè w lè kòmsi ou anvi fè yon bagay, ann pran le ka ou konnen w pap fè bagay la menm si w anvi fè l pito w rete ofon di l ofon m ta fè tèl bagay men depi w konnen w pap fè l tout bon pa di l paske lè w di l yon moun ka fè sa w di w gen entansyon oubyen ou anvi fè a entansyon ou genyen nan lespri w la moun nan fè l epi sa a vin tonbe sou ou. Menm jan pou menas, moun pa fè moun menas. Moun ap fè moun menas la epi aprè sa ou tande yo wi, moun sa on lòt moun te gen avèl, moun nan fèl epi sa w tande a se ou menm. Donk, se di jou sa si se pa mwen, men jiska prezan map pale avè nou la, sa pase m di w m te gen 13 ans, kounya mwen gen 30 ans. Donk sa yon bagay ki gen 17 ans depi l pase. Si m pa janm sispann pale, m konn repete manman m sa. M konn di manman m, ou bat mwen pou granmesi. Kòmsi m pa t menm fè bagay la vre, ou bat mwen. Manman m di, o, m pa konnen, yo di men ou te di ou ta pran. M di m te di m ta pran, men m pa t pran. Men kòmsi m ta di w jiskaprezan, m pa ka di se, se te de sè, youn pi gran, youn pi piti. M pa konn si se pi gran, m pa konn si se piti, m pa konnen si se yo ki te retire l, m pa konn si se pa yo ki te retire l tou. Men sof ke konsyans mwen, mwen menm mwen konnen se pa mwen ki te retire l, m pran baton, fos kon di moun yo, m pran baton an ven. m pran baton pou granmesi. Gon bagay ou fè, ou konnen ou fè bagay la, tankou mwen e konsa m ye. Depi m fè yon bagay, m ap pran baton, m pa fyè. Men depi w wè m pa fè bagay lan, m pran baton, sa ap rete la nan lespri m. Genlè jiskaske m mouri. M ap di yon lòt ti istwa pou nou ankò kote yon lòt moun te fè m pran yon baton toujou. Wouyy nan lavi nan lavi sa pran anpil baton. M pran baton vre. Dayè gen de baton m pran, mwen konsyan ke m pran baton yo, m gen rezon pou m pran baton. M pran le ka yon lè, m gon, yo voye m nan mache, lè sa telefòn avèk bagay pou antre nan lari yo, ou gen ti kat ou achte ti kat ou ale ou fè apèl. Lè sa m al rele ti gason, lè m tounen yo wè m anba baton. Sa, se pa grav paske se mwen menm ki te sòti vrèman. Donk mwen vo baton an, mwen merite baton an paske m te sòti ok. Sa, m pa gen pwoblèm ak sa. Men yon bagay mwen pa fè, kòmsi yon bagay m pa konnen, baton sa yo toujou rete la nan lespri m. Baton m pran enfo m pa janm bliye yo. Donk konsèy m ap pote pou nou nan ti story sa, se kòmsi lè w gen anvi yon bagay ke ou konnen ou pap fè vrèman donk pa di l pou moun tande sinon lè w lè moun tande l, moun nan ka fè l epi chay la vin tonbe sou do w. Pa menase moun, paske menase moun, yon lòt moun ka fè sa moun nan di, sa w di w ta fè an, epi chay la vin sou do w, ou pran prizon, ou mouri, paske gen moun ki pran prizon avi pandan li inosan. Jis paske l te fè yon menas. Gen moun tou ki mouri pou yon menas. Gen moun tou ki kòmsi ki di m ta fè yon bagay. Epi sa vin rann kòmsi peye anpil bagay pou sa. Donk, konsèy mwen pou nou, si n p ap fè yon bagay, pa di mwen ta fè. Si w te rive jiske la nan videyo a, m ap di w mèsi paske w te ban m se sa ki te pi enpòtan nan vi w ki se tan w. N ap wè ankò nan yon lòt pi bèl videyo. Pa bliye pataje, like. Ou menm ki poko abòne, aprè videyo sa, map mande w tou fè sa. Epi peze ti bouton klòch lan pou chak fwa m lage yon bagay, ou pa pèdi anyen. Ciao.